M pa vin fè moun yo kouri la non. Bagay la pral grav wi. Mesye nou tout la wi, ban m wè, Ariel, Moise, Andre Michel ok, Ariel bonswa. Bonswa. Ou te di m enpòtan pou Andre Michel nan match la, men Andre Michel la. Antouka m pa konn kisa k pral pase. Ban m kòmanse ak Moise Jean Charles. Moise Jean Charles, konbyen kòb ou panse Ariel gentan pran nan ane sa k kòmanse a la? 850 milyon dola ameriken. Oh! Bon Ariel, avan w te vin pran kòb peyi a, depi konbyen tan ou te fè ap panse menm? Depi 3 zan. Ok Andre Michel, m avè w konnya. M wè w pull up la ak ti chemiz a kawo papa. Pou m ka di w te lekòl nan lise? Ou te fè m te lekòl nan lise tou frè. Ann kite sa frè m. Èske w ka di m kisa Ariel ye? Gang! Oh! Ou kwè sa w di a se verite? Tout moun konnen. Oh, an tout moun konnen, epi m pa t konnen non. Pa gen pèsonn moun ki pa konn sa. E de chantè pale. Oh, ebyen w ap bat mwen, bon m di w m pa t konnen w ap di sa. Sepandan w di sa la, m pa konn si se verite oubyen non. Ban m al mande Ariel pou m wè. Ariel, m wè plizyè nèg yo ap di se gang ou ye menn. Èske se verite? Yo panse ke yo ka asasine karaktè mwen. An! Karaktè w nèg yo bezwen asasinen. Men, sa yo di a i pa verite. Byento, n ap konn tout laverite. An, oke, byento, byento n ap konn tout verite. Pa gen pwoblèm. Ban m al fè yon ti pale avè André Michel. André Michel, m sou ou konnya. André Michel, se Ariel. Ki mete kidnapè kidnape moun nan tout peyi a. Se Ariel. Ki ogmante koripsyon. Se Ariel. Ki mete gang nan peyi a. Se Ariel. Ki kraze peyi a. E de chantè pale. Se Ariel ki. Vòlè tout kòb peyi a. Oh! Epi André Michel pa menm pè menm mesye. Ariel, ou wè ou te fin di enpòtan pou André Michel antre nan match la, ou panse se pou ou li tap ye, poutan mesye lòt 2 nèg yo yay jwenn. M regrèt anpil. An ou regrèt? Men poukisa ou te di mi enpòtan pou mete nan match la la? Mwen kwè ke se te nesesè pou nou pale ansanm. Ah ok, map vin sou ou, banm ay sou Moïse Jean Charles konnya. Moïse, tankou lè Ariel te konn ay lekòl avè ti bro yo a, ou ka di m konbyen kòb yo konn bay pou y ay lekòl, pou y met nan pòch ay? Se dwòl wi sa m pral di la. Ah monchè, ou mèt di m monchè, li mèt dwòl ou mèt pale m. 3 adoken. 15 goud! Oh! 15 goud? Bagay sa m oblije ri monchè, 15 goud ou di wi menn. Oh! Epi tou, lon jou misye te di li pral an Safolè pou nou wi, e ou menm ki kote ou prale pou li? Nan Latibonit. Oh! Nan Latibonit? Tèt chaje. Tankou la pou sa, kounye a ou pa pè Ariel kounye a. Tankou pou sa André Michel sot di yo la. Si w ta wè Ariel ap vin ba André Michel on kou, kisa w ap di? E papa, m la. E de chantè pale. W ap di ou la? M konnen w pa pè l kounye a. Oh, misye pa gen zam sou li kounye a la. Li pa gen anyen sou li non. Ou pa tou pwofite vin remèt li kalòt li te ba w la? Ah bon! Si misye pa gen anyen pou m ap avanse. Non, ou mèt kanpe. Kanpe tande. Ou pa bezwen bay kou. Ou deja wè nèg la, ou pa vin pè nou kounye a menn. Ou pa bezwen bay kou tande. Ou pap fè sa? M pap fè sa. Ah ok. Ou pa bezwen fè sa. Epa depi Ariel pa gen zam ou pa pè l menm. Ou abitye goumen deja? Depi ki kote ou konn goumen deja? Depi lè m lise m ap goumen. Ah! Depi lè w nan lise w ap goumen? Enben chak jou konn ay nan direksyon la. Antouka ban m ay kote Ariel tande. Ok Ariel, si Moïse ta ba w on kou la kounye a kisa w ap fè? Atake tout Ayisyen e tout Ayisyèn. E de chantè pale. Oh! Kòman sa se Ayisyen w ap atake a? W ap remèt Moïse kou a ou pè Moïse se Ayisyen w ap vin atake? Enben ann kite sa frè. M kwè talè a ou te di se bandi ou te ye? M kwè ou te mal tande sa m te di a. Ebyen, kisa w te di? Mwen di ke byento, n ap konn tout laverite. Ah, e sa w te di? Se sa m te di. Ebyen manti nèg y ap fè sou ou. Moun ki vle asasinen moun politikman, yo envante tout sòt de listwa. E de chantè pale. Ah, istwa y ap kreye sou do. Ebyen, epi w ki t ap vin moute sou mwen konsa, sa m te konnen. Talè m rele pastè a pou ou. Pastè Amel. Met tchanpan deyò. Mesye!